Yo, konbyen, kot fanm nan ou t ap mare men, tann dat m ap ba ou konnen m. Yo, ban m mennen fanm nan ba ou talè la. Li te di l t ap rele men. Se tann m ap tann apre yon ti tan bagay sa yo. Men li gentan byen ta la men ou konnen. Poze w talè m pral mennen fanm nan pou epi sa pa fè m wont. Fò w koze avè l byen men. Koze avè l li pa fè m wont. Yo, bon ou konnen m bon macho men ou konnen bon men M kwè nan ou ki konn koze men. M kwè nan ou. Yo, pa gen fanm ki konn koze avèk. Ban m al chache l, ban m al chache l men. Ban m al chache l men. Ban m al chache l, m ap tann ou la. Pa mize non, m konnen se nèg ou di 50 tan men epi ou bay ou pa vini men. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tann ou la wi. Ok. Wè li cheri, ou te di m bezwen bon nèg, pa vre? M pral mennen w yon bon nèg, bon nèg, bon bagay, san pa fè m wont. M cheri, gade, gade sa w la cheri. Ou pa ban m ase tan menn, menm pòt lan m kite tou louvri. Ah pa, men yon bon nèg, pa gen pwoblèm, bon misye pral avè w lakay ou, li ka menm, li ka vin fèmen pòt la pou ou nan. Bon nèg. Ebyen ok, m ta swete sa. Bagay nòmal nèt. Yo tann dat menn nèg yo rele bay komi bòy la menn di lap vini an fi menn li pa janm ka tann li pa janm ka vini menn men nèg la metem la menn ou pou wè yon zorat lap mennenm la menn. Ah men misye. Oh m panse ou pa tap vini ankò menn. Ah monchè mesye grenn se cherika cherika se mesye grenn. Se grenn se mesye grenn. Bon gason. Ah cheri sak pase menm kijan kòman ou pale m de ou anpil wi menn. Wi wi m toujou pale de li. Wi apre sa kijan ou ye cheri ou gen mennaj? Non m pa gen mennaj. Wi cheri paske jan misye di w la m son bon patnè. Mwen menm cheri m ap travay nan yon pati gwo konpayi m gen kòb anpil wè wè fò kay gad mwen wi jan m ye. M ap travay nan yon pati gwo konpayi nan bagay nan tankou nan konpayi fatra lè m ranmase fatra cheri. Cheri jan m di w la m konn al chache manje kot vwazinaj yo pou m manje. Epi lè yo banm yo toujou banm graten epi m toujou lave chodyè a cheri a te mèt mwen vwazinaj sa yo nan chadi nan dife bwa yo bay epi map clean chodyè ankò epi sak pi bon ankò cheri yo toujou banm toujou lave twalèt la pou yo cheri pase twal mouye netwaye twalèt la cheri epi wè nan travay m fè plis gwo kòb la cheri se nan anba kou a cheri anba kou a sa m toujou tout nan gran gwo bay Poko. Non, ou ta di m sa w bezwen monchè. Se pa pou Non, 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 non. Ou pa kite m fin ba yo. Sa w fè m la menm? Ou ta di m sa, ou ta di m sa deja monchè. Ah, look at the top of his head.